Sa k gen la, Thug Boy? Sa k cho? M gen kèk tan m pa tande bri w nan. Ah, nèg la, eh. Woy! Pa di w li t ap vini? Oh! A pa gen bagay kounye a? Yo, m te di w li t ap vini. Sa e twòkèt la cha la dèyè. Tèt chaje, mesye, men kounye a baz la yon lòt li ye vre, mesye. On lòt li ye, a m te di w li t ap vini dja. An m di w Tall Boy, lè yo di w pa pè danje a, la zòn nan nan kontwòl nou, ou konnen. Bon m di w. Ki danje n ka pè, nou gen nan men nou. E sa l ye, bon m di w. Bon bagay, kounye a la nou gen bagay nan men nou, fò kòb antre nan baz la. Sa, nou gen nan men nou pou n fè tout sa n vle. Yo, m pral moutre w kou an pou tire. Sa l ye. Zam nan, lè w kenbe l nan men w, ou pa kenbe l konsa. Se kenbe l a frap. Kenbe l konsa. E pou dwèt ou toujou la. Toujou la. Pa fouye dwèt ou anndan non. Se sa. Si w fouye l anndan, ou ka fè aksyon san konnen. Pou dwèt ou toujou la. Epi, lè w ap tire, ou kenbe l konsa. E lè w tire l konsa, sa a la pou vize kote w ap tire a. Epi, lè w ap baskile, w. On fi m te si tèlman renmen, fi ki si tèlman dous, pou fi sa ale kite m. Men kounye a e raje kounye a. Ki fanm mwen? Ale kote m pa janm pase lè m ansanm ak Ketlove n ap viv. Men kounye a gad kote m chita. Oh granmoun, sa w ap fè la menm? Epa kote m konn wè w chita menn, sa k regle menn, sa w ap fè la? Fò w kenbe l a djanm, met gason sou pou kenbe l, poutèt lè katouch la ap soti, li ka rale w, l ap souke w, ou kenbe l djanm, e lè l souke w la tou katouch la ka pa al dwat, men lè w tire konsa, ou met gason sou ou tire l, sa w vle fè a w ap fè l. An m fè w mwayen, an m fè w mwayen, an m fè w gade, ou konnen, lòt bagay. Ya, m panse ou konn tout bagay dja. Di m, gade, ou di m kòman m fè. M pa nan kenbe l konsa. Kenbe l djanm. Ou di m kenbe l konsa. Djanm. Fini m fè sa. Epi. Ou di m, lè m pral fin rale. E lè w gen sa nan men w, ou gwo nèg, pa mete w ou mòl bagay, mete w ou gason ye. Sa l ye. Ya. An men dja. Ou wè sa m vle di w la, e konsa pou fè. Ya, ou konnen jodi a fò n brase men, lè baz la mande, fò l gen lajan. W al brase. Jodi a n ap soti kanmenm, n ap soti kanmenm. E m ap tire, m ap pran san m, m pa nan fè tèt cho. Pou m ka byen konprann sa m ap fè a. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konnen, jodi a, ap gen lajan kanmenm nèg pral pran lari. Sa l fè l fè. Pa pè danje l ye. Nou pa gen pwoblèm non tchè. Men, ou wè sa m vle di a, ou ame. Dja ou gen nan men w. Ya ou mèt brase, al brase lari a Djo. M ap tann, m ap tann sa w pote. Pa gen pwoblèm bòs. Respè. Ya. Ou konnen papa. Men, wozo la. M ap vini frè. Ok.